Briazzini on the beat. Fè m travay sa. Sa m t ap pale avan yè a, grandèt la nan zòn nan, moun yo mechan anpil. Nou se mache koupe pye bwa. Gade bèl pye bannann nou genyen, pye mango, pye zaboka. Nou fè bèl plantasyon nou nan zòn nan, moun yo mache detwi yo. Y ap lage malere, malerèz yo nan kouri nan zòn nan. Moun yo pa ka desann lavil pou y al achte. E sa yo gen la pou yo tou itilize. N ap pran egzanp, gade bon ti maskreti nou genyen, k ap bay moun yo bon ti lwil, yo ap jwenn yo pou yo fè manje, pou yo penyen tèt yo. Moun yo pase se koupe pye bwa yo, lage fèy yo nan wout la ankò. Sa pa bon. Sa pa bon pou anviwònman an menm. Sa m pral fè, m ap met dè mezi an plas. M ap met dè moun sou kou nan zòn nan pou siveye tout moun k ap fè vye zak sa yo. Pase pye bwa yo, pwoteje nou anpil, paske yo ba n fwi, yo ba n manje. Oh, ah, ou pa vle met ti koko sa nan lari a, monchè. Sa ki gen menm? Madanm ou, pitit ou, kòman yo ye? Monchè, bay sa, men bay. Malere sa, papa. Pa sèl ou non, papa. Mwen menm, jan m ap vire a, papa, m prèske about wi menn. Oh! Gon DJ ki sot blaze m la, monchè. Kòman sa? On DJ yo rele Fire G. A m di misye depi maten m nan lari m pa bon menn. M di misye ah gad sa w ka fè mwen. Misye blaze m monchè, misye moute m kòb la l ap fè tolalito devan m. Misye pa ban m kòb la monchè, misye ale. Sa te pou malere pa respekte. Misye menm voye m al achte yon kisa sa, yon pomad kisa sa pou m kite visye. Bon sa w fè pomad la? Bon w pa vann pomad. E si m te vòlè? Ou pa vòlè. Si m te vòlè, nèg la pa t ap aji mal konsa. Ke nou mandyan, ke nou malere, li vòlè. Wi. Si te vòlè, ou t ap prale zam si ou t ap foure l, t ap pran kòb li. M t ap foure l, nèg la m pran kòb la menn. Jiska e lan visye m nèg la wè. Ki ta ban m ti degouden an menn met nan vant mwen. A di, rive pi devan la al fè yon zak. Nèg la pral kritike m menn. Lavi a konsa wi frè m. Lavi sa dwòl anpil. Lavi sa dwòl anpil. A m anfòm wi menn. A m sot nan lari a, m pa menm bon la. M pral antre lakay mwen la menn. Depi maten m nan lari, m pa jwenn anyen. M pa jwenn anyen. Ebyen, m te kontan wè w frè m. Kite m rive. Ebyen ok. Mesye o, gade jodi a m fè mwayèn wi. Mesye m premye nan klas la. O, Bondye a gran. Bondye ban m konesans pou m aprann menm ke manman m pa sou anyen. Mèsi wi Senyè. Bondye ban m konesans pou m ka ede manman m demen si Dye ve. Menm ke tout moun ap imilye m, li ban m konesans kanmenm. Mèsi. M pral wè si m pa ka fè Pè Mak fout misye deyò nan jaden an. Oubyen koupe tèt misye mete l sou mounda l. Mwen, ou nou, ou nou, ou nou, sa vle di son bagay m fè. M pral wè sa. M pral wè sa. Si m pa menm menm ankò. Patat sa, m pral bay Majori l bouyi l mwen. Oubyen boukannen l tou. Ay m plen mounda m pou m ka gen enèji, pou m ka bay pawòl la pi byen. Kyèt! Fò m ta jwenn a Pè Mak wi. Fò m ta eseye tcheke Pè Mak pou m ba l sa m te wè a. Sa m te wè a fò m di l li. Fò m wè a misye. Fò m wè a misye. Epi tou, m tande y ap di misye gon nèg, gon nèg. Nèg la tou sal. A yon vye cheve nan tèt li, l ap pran pòz bon moun li. M pa vle wè misye ditou non men menm. M pa vle wè misye non. L ap pran pòz bon moun li. Men menm wi. Talè m pral moutre w yon bagay. M pral fè l konn jòj. M pral pran pòz bon moun li. Men menm Rafawood, m pral fè misye konn jòj. Men ni wi. Men ni wi. Men konsa bagay yo ye. M dekouraje la wi mwen. Wi. Pede rekòlte. Pede plante ou pa ka rekòlte. E a sa k gen la? W ap kriye. Oh, ti dye peyi a. Sa k pase? M pa abitye wè w konsa non, w ap kriye. Mwen gen pwoblèm wi. Sa w genyen menm? Ah, m gentan mete achte ti lèt mwen pou m al bouyi a patat mwen m te plante. Sa k pase? Mèt li pran l. Mèt li pran l? Mèt li pran l. Nan jaden an la? Ah! M pa t konn pèdi bagay non. Gade, pè a, ou pa bezwen nan pale anpil ni fè kòlè. E gègèt pou pran l. Ah! E ou k nan grenda misye wi. Men sèl li m gen la wi. Flanke tenten andeyò epi tout bagay ap fini. Misye, moun nan vòlè bagay la menn. E misye k pou pran li. Fin redi plante. Langyèt mesye, gade yon ekip timoun mesye, timoun sa yo pa gen paran? Oh jezi. Yo pran timoun yo mete sou tè a, kyèt mesye, bagay yo raz wi mesye, shit humm jezi. Kèk bougay la, e sèl li m genyen la wi. Pè a, wè ou di malere pa chyen, malere sa chyen vre, an misye vòlè bagay ou la. Ebyen, mwen menm m pa pèdi bagay mwen an non, si m pèdi bagay mwen an, moun ki vòlè l la pèdi tou. Mwen m pale avè w deja wi. E misye pou met deyò wi. M pap tèlman rete non, e desann m ap desann pase m wè w ap kriye la. Ou te fè m bagay la, sa fè m mal anpil wi Didier Ferry a. Ah, men sa w ap fè menm, mwen m ap desann wi. Men desann non. Sa w wè m di w pou w fè a, si w pa fè l, ou fèk kare pèdi bagay la wi. Sèl sa m te ka di w wi. Men men m ale mwen menm. Pèdi youn m ap pran pil. M ap pran pil. Ah men pa gen pwoblèm non. E konsa tou si e te ou menm pye long ki te vin la m t ap pran wi. Ou pap jwenn sa nan men m pè a. Nou gen bagay nan men nou, nou pa ka pran ti patat. M ale papa. Ok. Yo, jere sa. Men sa fè m mal anpil wi. Yeah, yeah. Yeah. Wè. Bagay la fè w mal. Li menm li di l vini. Ta lage yon bagay nan mwen. Se vre, bon atis ki fè yon mizik ke nou gen anpil. Men pou mwen pafwa, mwen ap mande kote avni malere ak malerèz yo ye jezi. Mwen fè filo, m pa ka jwenn travay, m pa ka jwenn anyen. Mwen gen madanm, mwen gen pitit. Men m pa ka lage kò m nan vòlè. Poukisa chak jou se nou menm malere k ap soufri Jezi? M ta mande poukisa menm Jezi? Bon, kote avni nou ye menm Jezi? Pou m al boule kawotchou pou moun, al kenbe zam pou moun, pi devan tande m blayi, mwen mouri, mouch ap kaka nan bouch mwen. Poukisa Jezi? Di yon mo pou mwen non Jezi. Di yon mo pou mwen non Jezi. Poukisa Jezi? Fò konnen poukisa se mwen Jezi. Ki mal Jezi mwen fè map peye? Dim non Jezi. Ki mal mwen fè Jezi? M pa konn ki mal mwen fè non Jezi. Oh Letènèl. Di yon mo pou mwen non. E jèn gason m ye tou wi Jezi. M t al lekòl. Se pou m ka vin malere. Se pou m te gen matant mwen lòt bò yo ba l tripotay. Yo fè l pa bon kòm ankò. Menm nimewo l mwen pèdi Jezi. Oh Letènèl. Grase mwen Jezi. Mezanmi, sa m fè Bondye men m pap peye mesi. Ke m jwenn yon vye malere pou m jere bay mwen. Mesye a lòt bò, gen kèk tan m pa tande l. M frape avèk Nixon nan zòn nan, l pase kaka sou mwen. Mwen frape avèk Sebastien, l pase kaka sou mwen. M frape avèk Etienne, l pase kaka sou mwen. M pa konn sa m fè m ap peye. M frape avèk Oldy, l pase kaka sou mwen. Bon, sa m fè m pap peye. M ap chache yon vye malere nan zòn nan. Lè m jwenn yon vye malere, m ap met djè mwen, m ap byen pase. Paske malere a pa pral anmègde m, menm bouchèt mwen menm. Trè krazèt mwen. E m ap jwenn sa m ap chache a. Dabò, m pral nan pye manman Mari depi jodi a la mwen menm. M pa pral nan pye manman Mari, m pap fè twòp non. M ale mwen menm. Mesye oo humm. Epa m sot fè yon ti kòb la sou jounen wi. Kòb pe lwen ankò. Alye lè yo wè fanm yo toujou bezwen fanm. Wè bèl fanm, al rele bèl fanm. Vi a bèl wi. Kot DJ a? Pa DJ a kite m chita la pou kò m. M ap pale, m fin pale yon bagay avè l ki sot rive la, l vire do l ale. Si w te konnen pitit ou t ap sòti anndan paske e zye m gen pou ou pitit zye DJ a fò w sòti wi. Woy mesi, m sonje vye zanmi m nan. Pè Jak, m sonje w anpil, si w tande zòrèy w ap sone, se pa mal m ap pale w. M sonje w anpil, Pè Jak. Ah, vye granmoun malfektè sa. Se pou mwen, li te dwe pa la, li pa la ankò.